fè talè a, m pa renmen l non cheri. Ou pa renmen l, sa w te vle m fè ankò? Non, bebe, ban m di w, si te gen yon bagay ki pase, sa vle di ou konnen sosyete ap swiv nou, nou pa sipoze kòmsi ret nan lari. Wi, sa k pase? Pou jodi a ou kanpe pou di konsa, ou panse m te fini? M panse w fini. Ou panse m fini? Demaske devan m nan, fè m ba w la. Fè m ba w, fè m ba w. Anyen sa w di? Fè m ba w, fè m ba w. Anyen sa w di? Vini, vini, vini. Woy, sa w gen w ap redi m konsa? Lòk mi. E, fi sa m wè. M konnen w pral bay yon defo. Sa l gen? Fi sa m wè k ap mennen w kote an verite m pa fè l konfyans. Sa w gen w pa fè l konfyans? On bon vwazin li ye, Fania, pa fè sa. Love me, veye w tande. On bon vwazin, on bon vwazin m di w fi a ye. Dayè li toujou pase wè nou. Tout okontrè nou menm antanke fanmi. M konnen e pou tonton w t ap ye. Nou gen lontan n pa janm pase wè nou malgre n tande bagay pa depi tann sèk. E kounye a w ap vin wè fi sa, depi menm semèn papa m deplase a, depi menm semèn nan toujou pase wè nou wi. On bon moun fi a. Cheri, menm sa w sot fè talè a, m pa renmen l non cheri. Ou pa renmen l, sa w te vle m fè ankò? Non, bebe, ban m di w, si te gen yon bagay ki pase, sa vle di ou konnen sosyete ap swiv nou, nou pa sipoze kòmsi ret nan lari an epi ap jere sa, met men nan kòlèt nou nan lari a, fè pakèt bagay, gen kòlèt, paske nou gen kay, m panse menm si sa ke m te fè w lan l pa t bon, nou te ka jis rive lakay, epi nou jere sa, nou pa t oblije ap fè tout bri sa nan lari a, kòmsi met moun sou de ran, kòmsi w ap kenbe m nan kòlèt, w konprann li pa bon. Ebyen ban m di w ti pawòl. Sosyete a wè m te kenbe w nan kòlèt, men l pa wè koz a fanm nan lari a. Ou jis, ou gentan konnen se konsa y ap pale. Sa vle di, se nou pou jere sa. Sa vle di, m wè li pa bèl, an se sans, pou kòmsi ou te poze aksyon sa. Sa vle di, m pa ta swete sa repete ankò. M ap fè tout sa k posib pou sa pa repwodui. Ou menm tou, menm si sa, yon bagay konsa ta pase, n ap jere sa yon lòt fason, ou konn sa m di w lan? M pa konn si ke ou padone m ou di mwens aksepte ansanm avèk sa k te pase an. Men mesye, ou konprann mwen, epi pou sa pa repwodui ankò, paske li pa fè, li pa fè sans epi li pa bèl tou. Ou nan lari an epi ou met men nan kòlèt mwen, gade, gade chemiz mwen gade. Bon, antoulèka, m panse sa yo pase, n ap fè yon jan, sa yo p ap repete ankò. Dakò? Ebyen ok. Men apre sa menm, sa k pase? Èske ou pran nouvèl timoun nan? Paske sa ke m te ba w pou voye pou li a, èske tout bagay ok, ou tande? Paske m anvi wè l. Sitou nou nan kay la a de, sa vle di prezans timoun nan vrèman manke nou, ou konn sa m di nou? Lè w ap mande m pou timoun nan, e sa pou fè wi? Kot sa? M te fè sa deja. Ou bliye dènyèman kòb m te ba w pou te voye pou li paske ou konn lekòl e tou sa, kòb lekòl la, m te jere sa. Sa vle di kounye a la, kisa w vin fè pou devwa? Èske w te rele moun yo pou ke w mande yo? Èske tout bagay ok? Wi, tout bagay ok, men ou konnen fò w bay lajan tou. Men m fè sa cheri. Dèyè ou ka wè sa, ou ka wè m fè sa souvan epi m ap jere tout bagay. Sof ke m swete sa k te pase a, li pa repwodui ankò paske se nou de k ap viv nan kay la, sè timoun nan manke nou. Bon, si ke m te kapab al chèche l, m t ap fè sa plis ke posib. Men koz li gentan lekòl dèyè a, fòk li toujou al lekòl lan, so m panse m ap jere sa. Ebyen ok. M panse la ou konprann tout bagay fini, sa pa bezwen ankò. Non, yo pa bezwen ankò. Mesye, ou padone m? Sanm, depi maten mezanmi map siye bagay sa yo la men pousyè fin debòde nan kay sa mezanmi. Humm tèlman pwoblèm nan kòm kèk jou m pa siye bagay sa yo. Jezi humm kounya la menm depi maten m ba timoun menm dlo sèl menm. Menm dlo pat m poko retire nan bouch yo menm non. Bon kisa map ba yo la. Sèl ti diri m gen, m konn sa m pral fè pou yo la. Humm Jezi oh di yon mo mwen non sèl. Humm mwen renmen Lovely la antoulèka m ka m pa konn sa nap panse pou m ka pran ti diri la. Kòman w ye la kouz? Anfòm wi cheri ou menm? Mwen trè byen gras a Dye. Depi jou an m pa t wè w. Ah m la, m poze m. Tèt chaje. M sonje nou t ap pale ou te di konsa ke depi dam nan. Moun te di konsa ki pral montre m, ki t ap di li ta pral montre manman m yon kote, epi kounya la li te di konsa ke l ap li te di l si tout fwa manman m pa vle ale m pral avè l, ou te di m konsa ke ou pral ansanm avè m. Ah e Sa vle di ou pa janm kanpe sou sijè a, w ap kontinye ansanm avè bagay la? Wi, m panse w ta pral ansanm avè m, sa vle di la m panse jodi a n ap ka ale. Enben, antoulèka pa gen pwoblèm non. Depi w deside m tou prèt ansanm avè w nan tout bagay nèt. M kanpe ansanm avè w. Ok. Men nou prale, epi apre sa, si toutfwa li pa bon, n ap jwenn yon lòt plan. Wa konprann. Paske m deside m vle ou non pa, fò m jwenn papa m. Paske nou kòmanse pase twòp mizè. Bagay yo pa dous ditou, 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 ditou. Bagay la di. M konprann sa k ap travèse w la. M konprann, m konprann sa k ap travèse ou menm, manman w. Se pa yon bagay ki fasil pou fanm leve pitit san papa. Antoulèka, tout sa w ka fè k ap posib pou papa w te ka retounen nan kay la, mwen m ap ka ansanm avè w. Depi jou a m pa wè Tati, m pa konn sa k pase men li te rele nou, li te di n ap vini, se si ke m panse demen si Dye vle l ka rive la, paske li te di konsa l ap vini kanmenm. Sèlman si m konnen Tati pa jwe ayy. Yo, sa k gen la menn? Mwen konnen m poze menn. Ah, m wè bò isi a on jan raz wi menn. Ah, ou konnen abitye ou poko abitye a zòn nan la. Ah, men bò isi a menm menn. Sa fè w pa renmen menn? Ou konnen m apèn vin nan zòn nan menn, m poko okenn bèl moun bò isi a. Ah. Oh, mache, ou mache mwen, ti lougawou sa yo konsa yo ye menn, lèswa yo vole, nan nwit yo dòmi lakay yo la. M poko ka mache nan zòn nan menn. Apèn on mwa m gen pou m gentan ap mache nan zòn nan menn. M konprann bò isi a menn. Ah, bon bagay konsa ye. Bon, ou tou lèd menm, ou bezwen fanm menm. Oh! Monchè on bèl gason m ye menn. Ah men monchè, m pi bo pase w menm. Pase kiyès? Pase w! Ah, ou fou menm. Ah monchè, e pa manti m ap bay. Figi w plen ak de nwèl menn, ou pa menm nan 25 desanm menm. Ah monchè. Fè bagay sa menm. Men sa k fè m bèl ti gason, ou pa e krèm w ap pase w menm. M panse pichtach ou t ap vann wi mwen. Ah. Ou pa menm pi bo pase w. Ou pa konsyan m pi, ou pa konsyan m pi bo pase w menm. Ah, m pa konsyan monchè. Jis konsa, kòman bò isi a ye menm? Ou konnen, jan w wè a menm, pi senpleman menm, tankou yon ti grego. Ou fèk vin bò isi a, ou gentan nan fanm moun menm. Mwen menm? Wi. Podyab mwen. E ti fanm nan, ou p ap fini anba menm. M poko wè pèsonn bò isi a non frè m. M poko sòti non menm. Jodi a m premye fè yon ti chita deyò wi. Enben pawòl la pale menm, ou konn Ayisyen fèzè menm. Ah, men kite yo pale non menn. Sa a frè, n ap jere may nou. N ap jere may nou menn. Bagay konsa li ye. Sa mwen bò isi a genlè gen ti sekirite menn. M pa janm tande anyen de bò isi a menn. Ebyen ou konnen sa n ap fè k ap devlope bagay. Men manman m. Bon, sa w panse m ka fè ba timoun la jodi a la? Men m pa gen anyen, m pa wè sa m ta fè ba nou la non. Sèl ti diri a m gen la, m pa konn sa n ap di, m pa konn kòman nou wè n ap fè l jodi a la. Ah, chak jou diri blan, diri blan, mwen menm jodi a m pa t vle diri blan sa non. Ou pa vle l pitit mwen, ou wè se sèl li menm m genyen, nou pa ka mouri grangou, n ap oblije manje l. E pa konsa n te konn abitye viv deja. Ou wè e pa fòt mwen. Ebyen kanmenm m panse lè m vini, m pral sòti ansanm avèk Fania. Lè m vini, m ap fè l. M panse li genlè ap ka fè yon ti rete lontan. Kisa w di? Ki kote w prale lè w vini an? Oh, m pral sòti ak Fania, nou pa pral twò lwen non, n ap rive. Ki kote w prale? Ki kote w prale? Ou konnen m toujou gen bagay lekòl la pou regle manmi. Apre sa tou, sitou w konnen li menm li fenk parèt. Sitou w konnen li menm li toujou ap di tonton l pa byen fè bagay sa yo. Se si ke li di konsa l ap regle fò l jwenn ansanm avèk tonton l. Non, m panse w te ka fè ti diri a pou pitit la anvan. Depi maten m poko tire dlo pat nan bouch mwen menm, men m ta pran 2 kiyè tou. Depi maten m poko tire dlo pat nan bouch mwen. M panse w t ap fè l anvan. Lè w fin fè l, wa deplase. Alò ou konnen li kenbe deja, li kenbe pa. Pa ka soufri. M konn sa. Ebyen, anben oke. M p ap rete. Devan la m ap rive, lè m tounen m ap vin fè l. M panse ke li genlè ap gentan fè yon ti rete. Epi lè m ap antre tou, m ap pote yon bonbon sèl pou li. Anben oke, m ta swete w pa rete wi. M p ap rete. Anben oke, dakò. Manmi, tout jounen w ap fè travay, travay, travay. Oh, bon pou pousyè pitit mwen, si w pa wè siye bagay sa yo la, bon pou pwoblèm nan kò m, pou pousyè nan kò m. Kounya si yon moun vin a mwen, l pa pale mal, m oblije fè l. E pa paske m gen pwoblèm nan la pou m kite tout pousyè anvayi m. Chak jou bagay sa yo siye men. Chet men. Kay sa m pa gen kontwòl li menm. Fò m fon jan pou m gen kontwòl li. Paske kay la fò m jere l. Fò m jere kay la, fò m jere nèg la. E fò m jere manzè. M bezwen gen kontwòl kay sa mwen menm. M pa wè tifi a. Bonswa vwazin. Bonswa, kòman w ye? Mwen trè byen wi. Kouzen moun sa m t ap di w la wi. Ah e li menm, bonswa demwazèl. Bonswa madam. Sa va? Wi. Oh, vwazin sa pitit e li menm k ap ede nou wi chèche papa m sitou konnen li konprann kòman tout bagay ye. Tout okontrè, se li menm ki te di konsa, li pral mennen nou yon kote pou n wè si n ka jwenn. E kote m vin la wi bwa. E vre? Depi kilè papa w kite kay sa menm? Oh, bon, ou konn sa deja, ou konnen l te ale, li pa janm tounen. Kounye a la, ou te di konsa ou pral mennen nou kote, manman m pa t vle ale, mwen m vini pou ka mennen m kote a. Bon, ban m di w yon ti pawòl. Pou jan m konn myèl sansib pou siwo l, pitit. Si w wè papa w lage manman w konsa, ou mèt konn manman w sote asosi wi pitit. Menm si m pral ede w vre. Kòman l sote asosi a? Non manman w ka gon pwoblèm. Ou pa janm konnen. Hey, m pa konprann pawòl sa. Antouka, vwa e kote m vini pou ka al mennen m kote a, di m kilè w pral mennen m. Ebyen, m gen telefòn mwen. M a rele nou. Ebyen ok nap tann ou. Antouka, m tou prèt, depi wè m akonpanye kouzin mwen, m prèt pou tout bagay. Ok vwazin, map tann ou pou ka mennen m kote a map rele w kouzin mwen an pral ansanm avè m. Oh ebyen pa gen pwoblèm depi w vle map mennen w. Jan manman w bon moun. Antoulèka, se kòm li di w se kouzin li m ye, wè l mennen m kote w jodi a, m prèt pou tout bagay. Ebyen ok. M pa gen pwoblèm. Kote w ap mennen m ansanm avè l. Avè m. Dakò? Ebyen oke. M ap fè tout sa k posib pou n jere sa. Ebyen n ap jere sa. Ebyen oke vwa. N ale la. Vwazin dakò? N ap jere tout bagay. Oke? M panse w konprann. Ebyen jere non. Gade de tenten mesye. Kounye yon bagay ta fin nan menm pou m ta pran l pou m ta. Depi yo pèsiste m ap fout vann tout. Epi tou nèg m ap ret pou mwen. Yo byen gra. M ap byen fè lajan mwen. Kole la nan dèyè m yon bagay. E pa fòt li non l gen lespri pase manman l. Manman l ban m vag l ap anmède m. L ap jwenn avè m. M ap fout vann li. Vini, vini, vini. Woy, sa w gen w ap redi m konsa? Lòk li. E, fi sa m wè. M konnen w pral bay yon defo. Sa l gen? Fi sa m wè k ap mennen w kote an verite m pa fè l konfyans. Sa w gen w pa fè l konfyans? On bon vwazin li ye, Fania, pa fè sa. Love me, veye w tande. On bon vwazin, on bon vwazin m di w fi a ye. Dayè li toujou pase wè nou. Tout okontrè nou menm antanke fanmi. M konnen e pou tonton w tap ye. Nou gen lontan n pa janm pase wè nou malgre n tande bagay pa depi tann sèk e kounye a w vin wè fi sa depi menm semèn papa m deplase a depi menm semèn nan toujou pase wè nou wi on bon moun fi a ye. Love me, wè m te dakò pou m kanpe avè w nan tout bagay men fi sa anndan m di m li pa yon bon moun. Mwen m pa fè l konfyans. Pandansetan lakay la nou pale byen. Nan wout la pandan n pral la nou byen planifye. Kounye a w ap vin ban m sa kenbe. Franchman wè mwen menm, tout wè pa gon sa m jwenn pou m fè ki posib pou m jwenn papa m m pap fè l. Men Lovemy piga pi devan w tonbe nan cho ak fi sa. Wè si se te ou ki te nan plas mwen, e pa sa w tap di. M sezi pou nou wè nou menm, e trèt nou ye. E pa vre Lovemy. Wè si e ou ki te nan plas mwen, ou te nan plas manman m ou tap konn kòman ou tap jwe l. Paske, paske papa m se tonton li ye ki fè w ka fè sa. Epi tou, li pa merite non papa non. Poukisa map di papa? Waw cheri ou pale mal. Se pa yon kesyon se tonton m li ye non. Se kesyon de konfyans m di w m pa fè moun sa kap mennen w lan wi. Ou pa fè. Kounye a ou vle di m kounye a ou menm jan a manman m, fi a pa gen anyen, sèlman ok, m pa gen pwoblèm non pa fè l konfyans men non sèlman nou pral gade sa l ap fè epi aprè sa nou menm pou nou wè kòman nou ka jere sa, n ap gade fi a pa gen anyen. Piga w pran nan cho pi devan avèk fi sa love me. M di w m pa fè l konfyans ou pa kwè m, enben nou p ap fè diskisyon pou sa. Ooh Jezi ah M sot kot vwazin nan la li pral mennen m kote a la m prale M tande Fania ap vin di m pa sesi manmi m ap vin di m pa sela antouka m vrèman fatige la li pral mennen m kote a m prale ooh. Talè, sa pa Diflo? Wi e Diflo, e sa k gen an la? Oh! Pou di e ou menm vre? Sa k pase, ou rekonèt mwen? Kòman mande sa k pase? Kòman sa k pase m nan? Èske ou rekonèt mwen? Jan m wè w etone, w sezi sa. An, sa vle di jodi a m gentan pa rekonèt ou ankò la? Ki kote ou konnen m? Ki kote m konnen w? Ou pa moun pa mal pou antrave mesye. La m konnen m kanpe la, m fè yon ti kanpe epi w ap kesyone m si sa pa. An, e pa ou menm ki ban m de pitit kenbe nan Pòtoprens lan pou ou a? E pa ou menm ankò? Nou k ba w de pitit, nou k ba w de pitit kenbe. An, sa vle di ou gen kè ou di e pa ou menm? Wi, wi e mwen menm. E mwen menm, e mwen menm. Wi e mwen menm, menm sa k pase m? Konn sa k pase? Talè la fè m ba ou la, tande. Ou wè jan w vle vini, w ap vini konsa, tande. Ou pa vle vini kanpe, w ap vini kouche. Jan w vle vini, w ap vini konsa. E menm jou sa w ap vini an, m ap pare pou ou. M ap vin chita. W ap byen vini. E lè m tounen tou, pi wo pa ka sipòte. Anben oke. Kòm ou, kòm e desizyon, kòm e sa w ap mache fè nan Pòtoprens, mache avèk, a mache chak kote w pase ba fanm pou okipe pitit pou ou, e sa w ap mache fè, gon kote w ap rive, Abraram ap di sètase pou ou, tande. M te ba w kenbe twò piti e de. E 4 m te sipoze ba ou. Ou pa ta dèyè tout nasyon manman a papa w te ban m kenbe pou ou tou. Bon sa w te gentan fini nèt wi. E pa gen moun sou ou tou. An Bondye bon. E pa m gen moun sou mwen toujou? M panse w te fini nèt wi. E plon sa? Al fè w tou non madanm, al fè w tou, al fè w tou. M pa ka wè w devan m la ankò non, al fè w tou, al fè w tou. Al fè w tou, oh oh, sa k pase menm? E w tou pou al fè? Ou panse m fini? Demaske devan m nan, fè m ba w la. Fè m ba w, fè m ba w. An e sa w di? Fè m ba w, fè m ba w. An e sa w di? Wi, wi. Love me, love me, love me, sa w gen? Sa w gen?